Kòman ye cheri? Bonswa, mes amours. Jan nou ye? Nou byen, wi. M kontan wè nou. Ki nouvèl ki gen la ki fè w fè m kouri vin la? Paske w te di w gon bòn nouvèl pou nou. Gon bòn nouvèl pou toulède. Alò, nou konnen m pa gen zanmi, pa vre? E nou toulède ap Ou pa gen zanmi e nou menm? Ah, nou konnen m pa gen anpil zanmi. M pa fè jalouzi. M pa gen anpil zanmi, se nou ki konn zanmi. Ok, ban m pawòl la pitit, kè m cho. Nou konnen dorenavan papa m te chwazi Alex pou mwen, frè m. E kounye a papa m jwenn yon lòt moun pou Alex, papa m aksepte mennaj mwen an nan vi m. Ok, bèl bagay. Bay ras kabrit sa a, m depoze l de kote, ok? Ke swa louwe. M kontan pou ou wi, paske m wè w pran konsèy m te ba ou a. Wi cheri, mèsi pou konsèy ou an pasan tou m t ap toujou di w mèsi, ou pa bezwen fè jalouzi. Nou konnen nou toulède e zanmi m nou ye, fò m ta di nou sa. Bagay sa, bagay ras kabrit sa li pa bon, paske l t ap parèt lèd. An pasan cheri, mwa! Mèsi. Kounya kilè maryaj la menm? Eh, m ap gentan di nou kilè. Marenn pou mwen cheri. Marenn pou mwen. Oh, marenn nan, marenn pou mwen. M te zanmi l avè w wi. Sa k di sa? Pa fè m sa. Ou se zanmi m, li se zanmi m. Marenn pou mwen. Bon se mwen ki ba l konsèy la. M pa konn doulè w, marenn pou mwen. M ap kite nou goumen la. Nou fin goumen? Non m p ap goumen cheri. Ebyen ok, lè tout bagay prè. M ap di nou kiyès k ap marenn nan, ok? M kontan pou ou cheri. Paske w gon souri sou lèv twòp pou ou wi. Paske m kontan baby. Wale m depi anlè marenn pou ou. Ebyen cheri pa gen pwoblèm. Kòman sa? Lè Peter ba w pitit la, w ap marenn baby, w ap marenn maryaj. Dakò cheri. M kontan wè nou wi. Mwen kontan wè nou. Ebyen ok cheri, mèsi anpil wi pou vizit la. Ala ti bo. Ale non. Dakò cheri, m p ap rete non. Dakò cheri, men pridan wi. Dakò, m ale bebe. Lage men sè. Lage men sè. Vin pran non men. Atansyon pou pa frape men sè a men. Kote li li lou. Ap di a men sè men. M ap koute men. Si w pa vle pran kou mache. Apiye la sè la. E apiye la. E e e e twòp bri. Li ka fè nou, li ka fè yo tande nou wi bro. Sè la bagay kòmsi ap vin fè bri, w ap vin fè sesi, w ap vin fè sela. E sè se pa mwen mwen pa gen kòb la. Gade. Fè apèl la, fè apèl la blòd. Ey manzè ap fè apèl la men. Yo Leti, ban m nimewo a. M ap fout yon kalòt nan bèk ou wi. Shit! Yo Leti, 5 segond. Ban m nimewo a. Hein? Y ap tiye w wi. Yo, ranje m, ranje m pou bay nimewo a wi. Leti, ban m nimewo a. 31. Ale. 31. 31, kisa ankò? 13. Pale, pale! Pa frape l, pa frape l. 41. 41. 37. 37. Mwen kòmsi mwen se, kòmsi mwen se bòlèt m ap jwe la. Silans, silans pou yo ka pale. Alo. Ou tande? Hey, pe, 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 pe. Ou tande? Silans. Tande m byen. Chita, chita. Ou gen 1 milyon dola pou bay. Ou gen 24 è devan w. Ok? 1 milyon dola twòp, monchè. Fèmen dyòl ou. 1 milyon dola twòp, men. Ou konn kijan bagay yo ye deja, men lè fin ou bay 24 èdtan, ou te ka bay 48, men. Zanmi wè nan dosye sa, pa gen radòt a manzè. Sa pase manzè la mesye? Lap mal pou ou wi. Gade ti kalme w e pa prive w. Depi w konnen pa w ap vin kòb la pou yo pot ba w e pa prive w. Lage manzè w pale twòp. Ban m tout yon bagay. Wè la, ou pa mèt tèt ou ankò. Wè si w ap pede bat kò w, ap gen kadejak ladan l. Bon kaka, sa n ap fè? E si lapolis tande nou? Yo! L ap fè tout Sa ap fè tout bagay bagay konsa menm. Yo kalme w menm. Nou pap fè w anyen depi w kalme w ok. Yo, ala mwen, ala manzè anba bagay la menm, m pa konn si w ap plimen, plimen, si w pap plimen, ala manzè. Ou pap fè sa menm, se yon. Zanmi kisa m pral fè? Ooh gade nan kisa m tonbe, kisa m pral fè? Pa ka sipòte souf mwen ap koupe. Madam Liliane, kòman w ye la, kòman w ye la? Wi Daddy. Mezanmi, mezanmi, sa m tande a e vre? Mezanmi, èske sa m tande a e vre? Se jan w tande a. Jan w tande a Gady. Fout. Wi, mwen oblije mare ren m sere. Depi kilè sa pase la? Yo kidnape Paola. Wouyy. Sa m pral fè? Jan nèg sa yo 100 fwa ni lwa. Yo mande m 1 milyon dola. Kisa? Milyon kisa? Milyon goud? Bouch gadi. Dola, dola. Mwen fout. Kote m ba, kote w ba bay sa a? M pa konn sa m pral fè, m pa konn sa m pral fè. Ou konte milyon ti wòch deja nan vi w? M pa gen lajan Gadi. M pa konn kote m pral jwenn tout kòb sa. Sa w pral, men se kòmsi reflechi, gad sa w ka fè, di sa w pral vann, sa w gen pou vann la. Wi Gadi, sèlman ti kay la m genyen wi Gadi. Ti kay la? Wi, sèlman ti kay la wi. Kòman w pral ba w pou li la mezanmi? Bon, m pa konnen, kòm yo konn negosye, m pa konnen si y ap negosye. M pa konn kisa pou m fè Gadi. Bon, m ta al labank. Mwen ta al labank, mwen pa vle ale labank. Non, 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 mwen pèdi twòp tan, twòp tan, twòp tan. Yo pral fè m pèdi twòp tan pou yo gentan tiye pawòl la. Avoka, pil bagay, tan sa gentan swa yo gentan fin vyole pou yo tiye l. Men Gadi, kòman w ka ede m? Kòman w kapab? M pa ka kite pawòl la fè pil tan nan men moun sa yo non. Kyèt, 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 fò n ta reflechi. Fò n ta reflechi, madam Liliane, fò n ta reflechi. Kyèt! Konn gen koutje nan lari an ki te kapab fè m jwenn yon moun pou achte ti kay la byen rapid nan men m. E sèlman espwa sa wi m genyen. Nan moman sa a, se likidasyon li ye. Si m pran lari a la likidasyon, se yon moun pèsonèlman m ta jwenn avè l la, m kwè m gon moun ki bezwen kay, fòk se avè l m ta jwenn. Men fò m pa ta di nou gen pwoblèm. Men m pa konn sa m ta fè non menm. Si, bon, m pa konnen si gen kèk bagay m te ka vann tou, m te ka patisipe. E, kòman ou di ankò? 1 milyon dola. 1 milyon dola? Ah, non. Sa se pawòl li ye, yo ka retire. Epi ou pa rele yo, rele yo negosye avè yo. Mwen rele Gadi, mwen rele. Y ap retire ladann. Menm lè yo te mande tout kòb sa, pa pran tout kòb sa vre non. Ebyen fò w fon jan wi pou ede m. Fon jan, chèche moun pou mwen. Mwen menm m ap mete moun chèche moun pou mwen pou m wè kòman m te kapab jwenn yon moun ki pran kay la byen rapid la pou m kapab rekipere pawòl la. Se premye fwa nan vi m mwen sezi konsa. M pa tande bagay la wo a men. M panse se yon lòt moun. E lè m vin la tout moun di m sa hein. Bon kounye a la m ap pale avèk m konn dja konsa hein. Enben sa m ta fè la. M pa janm dòmi depi yè m pa dòmi. Fò m ta met kò m deyò. M konn nan ki sa w ye la tande. Fò m ta met kò m deyò. Kite telefòn nan si w disponib. M pral met kò m deyò m ap rive kote yon moun la anba. Epi kèt. M ap fè w konn sa k tonbe. Men l ap achte l wi. Men m p ap di si m gen pwoblèm non. Paske si n a di m gen pwoblèm, likidasyon. Fè sa pou mwen Gadi, tanpri. Fè sa, fè sa pou mwen rapid. Ok. M ale, m ale, m ale wi. Dakò. Jezi, m oblije vann ti kay la wi Senyè. E m pa gen lòt kote non. Men m oblije vann li pou m kapab rekipere pawòl la. Ban m fè, ban m wè si m ka fè kèk demach pou m rele kèk moun. Kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Ou pa gon zanmi w lè li ka ede w? Oh! Sèlman Gadi ki reponn pou ede m, bon m pa konn si se vre. Bon kisa pou m fè? Madam Liliane. Ooh! Sa w genyen Alex? Kisa w genyen? W ap pede bay tèt ou pwoblèm nan kay la. Sa w genyen madam Liliane? Wi, pa gen bagay. Ou pa wè prezans Paola nan kay la. E pa vakans l ale madam? Ki nan vakans w ap pale m la pitit? Ou pa tande yo kidnape Paola? Ki nan madam? Wouyy! Wouyy sa kisa pou m fè? Ou pa eseye pale avè yo madam? Bouch mwen pa vle. Kisa yo di w? Yo mande m 1 milyon dola. 1 milyon dola! M pa konn ki kote m pral jwenn li. 1 milyon? Ki milyon? E goud ou? Dola vèt Alex. W ap fè m pale. Men madam, konsole w, pa kriye madam. Men ou pa rele fanmi w ki lòt bò, ou pa rele. Fanmi sa Alex, se mwen ki fanmi tèt mwen wi. E mwen ki manman tèt mwen, e mwen ki papa tèt mwen, m pa gen moun pou ede m. Pwoblèm gen fanmi lè w wè yo gen pwoblèm se mwen menm yo kontakte. Men konbyen jou yo ba ou la madam? Wouch. Sa yo. Y ap pale m de yon 24 èdtan men m panse m ka negosye avèk yo pou yo tann mwen. 24 è? Ok madam, men ki dènye zèl kat ou konte fè la? Ki sa w konte fè? Sèlman ti kay la m genyen Alex. Ou pa kite ti kay la menm? Alex, mwen dwa gen kòb omwen si w gen yon ti medikaman pou achte, men m pa gen kòb pou m bay lavi chè sa a, kote m jwenn kòb? Sèlman ti kay la m genyen. Kounye a w ap vann kay la? M ap vann li. M ap vann kay la. Men ou p ap janm ba w milyon dola pou kay la. Men m ka negosye avèk yo. M ap negosye avèk yo. Men ki, konbyen ou panse si yo ba ou ka rete konsa? Yo ban m 100 mil, m pa konnen, yo ban m 200 mil, m pa konnen. Sa yo ban mwen an m ap pran l epi pou m wè si m ka rekipere pawòl la paske m pa ka kite l fè anpil tan nan men moun sa yo. Wi, wi, sot gade sa. Kèt madanm. Men pa gen pwoblèm. M gon moun, m gon moun ki bezwen kay madanm. Kounye a m ba, wi, m gon moun ki te di m li bezwen kay achte men se yon zanmi, ou konprann? Men kounye a m pral eseye pale avè l pou m wè si li ka enterese. M ap fè l ba w bon kòb. Li mèt pran 300 mil, l ap ede pase. Madanm ba w la, menm lè l te konn aji mal avè m, men omwen nou pa ka kite l mouri. Non, ou ka fè sa pou mwen, Alex. Ou pa t konn aji mal avè m. Wi, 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 wi. Wi, wi, ok. Pa enkyete w, m pral kot moun nan. Pale avè l mwen, Alex. Ale non. M ap tann ou, wi. Ok, Alex. Oh, Jezi, fè moun Alex la achte lòt sa, wi. Sa fè m pa t konn aji mal avè l. Tann dat sa, ou rele yon nèg ou di l ou bezwen l an ijans, li poko janm pwente. Bay, bagay l ap fè, bagay pou l pèdi djòb li l ap fè. Bagay pou l pèdi djòb li l ap fè. Mesye Alex, m vrèman dezole. Kòman w vin di w vrèman dezole? M gon blokis tèt chaje nan wout la. Sa pa gade m non. M wè depi lè m ap travay bò isi a, m gen enpresyon ou just pran m kòmsi pou yon epav menm jan avè w. M pa di sa. Kòman w ap pale fò nan kay moun yo? Kijan m ap pale fò? Ou genlè se ou bliye se avè m w ap travay. Gad on tenten. Kounya si madanm. Sa pa gade m non, paske l gen pwoblèm nan moman. Ban m tou frè m. M gon nouvèl m pral ba ou la, m swete w pare pou w tande l. Ou pral revoke m patwon? Non frè m. Jezi. Ou pa fè m anyen patwon. Pito se revoke m te revoke w. Èske w okouran yo kidnape madanm pa w la? Kiyès yo revoke, yo kidnape? W ap depale. Mwen di w yo kidnape madanm pa w la. Ki Paola? Fanm ou an. Patizan. Kote l ta prale? Kote l ta prale? La yo vin pran anndan kay la, la yo pran l? Sa m konnen. Se rete m rete menm jan avè w m ap chache l men m panse an vakans la li ye li tande m Jezi. Patizan tande m frè m. Tande m. Mwen m rele w la, se paske m tande yo bay 24 è pou yo pote lajan vini. M tande yo mande 1 milyon dola vèt. 1 milyon dola? Kòm mwen konnen. Kisa yo mande? Yo di w 1 milyon dola vèt. E pa goud. Vèt yo di w. Mwen di w, kòm m konnen se nèg ou ye, di m konbyen w ap bay. Jezi Bondye papa. Kèt, jodi, franchman, jodi a pa jou non men. Patron, m renmen m mande konbyen m ap bay patron. A rezon de 500 dola pa kenzèn, m ka jwenn kòb pou m bay nan, konbyen w di patron? 1 milyon dola vèt wi. Patron. Konbyen, konbyen, konbyen ane m ka fè m ap travay pou m sanble menm, bon, e menm eka nan sa yo mande a patron? A vle di ou potko, ou pa janm gen kòb ou sere menm, se ti espwa kenzèn nan ou gen? Patron. A vle di w ap kite yo, w ap kite yo touye l? Patron, chak jou ou pa wè m, ou pa wè m toujou nan travay mwen patron. Ok, w ap kite yo touye l? Ok, pa gen pwoblèm. Mwen te pale avèk madam nan, madam Liliane, li di m sèl espwa l se kay la. L ap vann kay la. Ki kay? Kay sa kote w ye a menm. Mwen kòm mwen se yon bèl kay li ye, fèt mwen prèske rive. Kòm kado m vle papa m ban m kado sa. Pou ba w ki kado patron? Pou l achte kay la pou mwen. Ou pral kote papa m, lè w rive w ap di l, mwen voye yon mesaj ba li. Mesaj la se kisa l ye? Fèt mwen prèske rive, kòm kado gon kay mwen wè, pou l achte kay sa fè m kado. Yo, m sot, m pale a mèt kay la, mèt kay la di m se 3, 300 mil, 300 mil dola vèt l ap bay. 300 mil. Ki mèt kay? An palan de madam Liliane, li di w l ap vann kay la pou 300 mil dola ameriken? W al di l m di se pou madam Liliane mete kay la ye. Mwen di w ap di se yon moun k ap ban mwen kay mwen wè kay la m renmen l menm. W ap di pou l ba w 300 mil dola kote ban mwen. That's it man. Patron, ou fin avè m, ou bezwen fin avè m. Men kòman, kòman, ak ki bouch m pral parèt devan papa w pou m di papa w konsa w bezwen 300 mil? Bon, nan ki pwoblèm w ap mete m la, mesye Alex? Men ok, yon bagay ki senp. Yon bagay ki senp m ap fè. Li senp. Ou konnen m pa abitye a bagay sa yo. Madam Paola te pran telefòn mwen. Men telefòn sa w ap just pran l, w ap pran nimewo, m pa achte yon sim tou nèf mesye. Pran nimewo sa, w ap rele papa w ou menm pou di l sa? Tande m non. W ap pran nimewo sa. Lè papa m mande w kòman m fè te, kòman m fè an kontak avè w, w ap di se sou yon nimewo mwen te rele w. Wi, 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 l ap mande w nimewo a, w ap di si w panse m manti, men nimewo a, rele sou li. L ap rele m, lè l rele m, m ap di wi. Ou konprann? Kou m fin pale avè l, m konnen l pral peze konn kote m ye, m ap fout kase sim nan. Fè vit al dèyè kòb la. M ap tann ou. Kounya, pa deplase si papa m pa bay kòb la. 300 000 ale, fèmen. Ok, patwon. Wè, m pa deplase non, m ap ret chita la pou kòb la ban mwen. Enben ok, patwon, m ap vini. Pa pase nan pòt devan non, frè m. Lè w ap vini, pa pase nan pòt devan, pase lòt bò la, pase m pa vle pou madam nan kwaze avè w. Fèmen. Epi pa met kòb la nan valiz, pa mete l nan lòt bagay. Chache yon bagay, m pa konn, yon mouchwa oubyen yon mayo, paske pou yo pa konn sa k ladan l, enbesil. Ale non. Sa fè de prensip, pa ret yon lòt prensip ankò patwon. M fout di w ale ou pran pi. Ou al pran tan. Sa fè 3. M mèt ale kounya patwon. Mwen di w ale w ap vin w ap vin di m mèt ale. Te di m pa fè nenpòt sa. Enbesil. Bon w a vini pou wè ou pa pot kòb la. M fout tou revoke w. Bon, met manzè sou mi an menm. Janm di w la, fò ou kalme w apre sa bagay la mal pou ou la si w pa kalme w ok. Chita! Yo, yo Leti, banm di w bagay. Lage manzè men, e ou kap fè manzè fè tout estrès sa menm. Kote Woodboy gen tan pou l pale anpil. Yo, banm di w bagay Leti, sa w ap manje? Nou fè m bouke. Wi fò nou panse pou nou ba l yon ti manje la vre wi. Sa w ap manje pale? Krèk sale. Kisa? Krèk sale? E ba la. Ba mwen se manzè pral mande marinad bagay kòmsi ti bagay chè ki. Mwen menm tou wi. E ala manzè de a menn ba yon swa poule lan ba bagay m map met bagay sou kontwòl sou bay kòb la la menn map vini menn. Yo cheri manzè met manzè lan nan le bay. Tout bagay sou kontwòl. Manzè ap fè bri koupe manzè. Fèmen do w mache. Talè talè. Yo Leti, sou pa bagay pozisyon bagay se si map trape w ala manzè. Map tann li vin la pou la vin ak kòb la. Patwon, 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 erè pi rèd. M pa pran nimewo a non patwon. Enbesil, kot te lwe telefòn nan ba ou pou te pran l? M bliye patwon, m bliye, tèt mwen pa la pou m pran nimewo a. Patizan, ou pral wè kote m fòkè. Se si w vin la w pa vin ak kòb. Patwon, fon ti silans. Vin pran nimewo a frè m. Se sa wi. Mal pran l pou wè. Non m byen pran l patwon. Deplase. Patwon mwen frajil. Patwon, patwon. Eskize m wi silvouplè. Talè, kouman w parèt nan biwo a la? Kote vès ou? Patwon, ou ka santi e m on ti jan ap esoufle, patwon. Priyè a monte, gras la desann, patwon. Sa w vle di pa la? Mesye Alex, ou sot rele m, patwon. Sa w vle, chita, chita, chita. Ok, m mèt sit down? Wi, ou mèt chita. Ok, patwon. Kòm ou ka ouvè kò m nan biwo a, paske ou voye m. Mezanmi, chita pou w di m sa, sa k genyen an. Ok, patwon. Ou di sot rele, li sot rele w, kote li? Wi. Misye sot rele m patwon, li di m konsa ke fèt li pral rive. Wi, m konnen fèt li pral rive, men kisa? Bon, patwon, li di s on kay li wè, li wè kay la tèlman bèl patwon, ou konnen pitit tig se tig, m s on nèg ki renmen bagay ki cute, misye di l renmen kay la patwon, fò ta voye lajan ba li pou l achte l. E sa w di bòn nouvèl la? M panse di w ap di m ou jwenn Alex, ou mennen Alex ban mwen wi. Men. Dat y ap preche levanjil yo di w Jezi ap. Ou di kote kote nimewo l di nou la. Rele l pou mwen. Rele Alex pou mwen. Pou m kapab konfime sa w di m nan. Patwon ou pa fè m konfyans. E mwen k pral ranplase Wid wi patwon nan biwo sa lòt semèn nan. E pa mwen k pral chita la patwon. Zanmi rele Alex pou mwen. Ah ok patwon. An pasan, konbyen kòb li di w pou kay la? Li pa chè patwon. Konbyen kòb? 300 000 dola Joe Biden. 300 000? Wi. Rele, rele, rele. Rele misye patwon. Fò m konfime avan. Wi. Non oh patwon. E mwen k pral ranplase, e mwen k ranplase Wid, e mwen ki chèf kay la nèt patwon. Alo? Alo Alex. Papa. Kòman w ye gason m? Wi papa m anfòm kote m ye a m anfòm m trè byen m swete ke w anfòm tou. Ah wi mwen trè byen, mwen trè byen. E kòman Lucia ye? Lucia anfòm, sof ou menm ki manke nan kay la. M byen kontan ke l anfòm. Wi, poukisa apèl sa papa? Tande non, James sot di m konsa, ou di ke anivèsè w pral rive, ou on kay ke w bezwen achte. Efektivman papa. Pou m byen di w, m t ap pase on kote m wè on kay, e m renmen kay la. E m wè yo met kay la, wi yo mete l a vann. Kòm fèt mwen prèske rive papa, m te vle pou w ban m sa kòm kado. Paske m te vle al abite ladan l. Lè m pale avèk mèt kay la, n negosye, li rete a 300 000. Wi, li di m 300 000 dola. Wi, patwon. Ok, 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 ok. M pa gen pwoblèm pou m ta ba w kay la. Ok? A la sèl kondisyon pou w jwenn kado sa w bezwen an, fòk ou tounen nan kay la. Si n ap kraze brize, se nou menm k ap peye sa. Poukisa nou pa met tèt ansanm pou nou konstwi peyi nou? Konsa, n a gen yon bon Ayiti demen. Ayiti peyi lakay m ta renmen w pou ta chanje Poukisa n pa met tèt ansanm pou peyi nou ka chanje Lè jèn yo ap jwe domino chak jou leve kouche sou do Èske sa pa domine w Yo te mèt wè w y ap totine w Nan yon segond yo ka tiye w nan nenpòt jan w pozisyone w Tankou pwason yo vle dekale n Tankou fatra yo vle bale n Ann Ayiti ou te mèt gen diplòm ou pa ka jwenn travay Yo plis itilize jèn yo pou yo kapab fè dechoukay. Yo ban nou kòb fè n kou antre nou, poukisa yo pa vle met inyon antre nou? Vi a di ou pa ka pa kriye, w ap soti ou pa ka pa priye. Chak jou m leve m mande Bondye pou etwal mwen kapab briye nan je tout moun pou m byen klere. Nan je tout moun pou m byen klere. Ann rele, ann rele, ann rele aba koripsyon nan peyi sa tande. Ann rele, ann rele, ann rele aba enjistis nan peyi sa tande. Ann rele, ann rele, ann rele aba lavi chè pou peyi sa tande. Ann rele, ann rele, rele pou ensekirite nan peyi sa tande. M pase mesaj sa pou tout jèn ki kwè nan tèt yo. Menm si peyi a pa ofri anyen, yo still rete la. DK, Sébastien, Black Hanson konpetan mi.